Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de ki lè w ap gade nou. Byenveni nan Steph Caribbean Kitchen. Jodi a nou pral prepare yon labouyi bannann pou ou. Labouyi bannann ke anpil Ayisyen renmen. E ke pou nou prepare labouyi bannann nan, n ap bezwen bannann. Mwen menm mwen mete yon grenn kawòt ladan l. Kawòt la nou konnen l bay vitamin epi tou li pran, m mete l pou labouyi m ka gen bèl koulè. Men san kawòt la tou labouyi a sipoze toujou gen bèl koulè, mwen jis chwazi mete, mwen mete l nan labouyi m yo. Se yon grenn bannann n ap fè sèlman, n ap met kawòt, n ap bezwen yon ti sik, sa se sik ki ladan l, n ap bezwen esans, n ap bezwen lèt, ou kapab itilize ni lèt galon, ni lèt nan mamit. E ke sa se sèl, la nou gen yon grenn fwomaj La Vache qui rit e nou gen yon ti cream cheese. Sa ka rive nou pa konn mete yo, mwen menm mwen mete l nan labouyi pa m nan. Pou n kòmanse, sa se kanèl an etwale, mwen mete l nan dlo ki pral bouyi bannann mwen an. Pou m di nou byen guys, sa se lèt ki ladan l, m met yon ti lèt galon an bouyi an atandan. E chak moun fè labouyi w yon fason, e ke pou m di nou, ou gen plizyè fason ou ka fè yon labouyi bannann. Nou wè bannann nan, li sanse gen po toujou, men sèl sa m fè, mwen retire kèk ti kote ki nwa ladan l. Actually, se sèl grenn bannann sa mwen gen la, e ke mwen chwazi fè resèt la pou nou. Mwen menm, lè m ap fè labouyi bannann, m renmen retire kè bannann nan. E rezon k fè m retire l, m pa vle pou l fè labouyi a gen ti bagay nwa. Men si w pa gen tan pou retire l, li p ap fè l anyen, paske m konn fè li avèk li deja. Se pa grav si l pa retire. Men ou gen dwa pa retire l, ou gen dwa retire l, li pa grav. E ke kounya la, nou pral mete yo bouyi pou ou. E si m vle tou, sa se sèl, nou mete yon ti sèl ladan l. Fò l gen ti sèl, menm si se yon labouyi, li sipoze gen sèl. Menm si se labouyi, li sipoze gen sèl. E ke la, n ap mete yo, n ap rache yo pou nou mete yo bouyi. Toujou kite bannann ou nan dlo pou l pa nwa. Ou toujou kite l nan dlo pou l pa nwa. E ke la, ou mete l bouyi avèk kanèl an etwale, kawòt la. Ou pral mete yo bouyi pou yo byen kwi. Ok, nou kapab wè, bannann mwen ap bouyi avèk kanèl an etwale, l ap bouyi avèk kanèl an etwale, avèk ti grenn kawòt la. E ke de la etan, n ap kite l byen bouyi pou li kapab byen kwit. La nou gen yon ti lèt nou mete, m pa mete anpil paske m p ap fè anpil labouyi. E ke lèt sa a, se lèt galon an, se lèt sa a, nou mete yon ti kras bouyi, nou pa mete anpil. E ke m mete, raple nou ke m mete sèl nan bannann nan deja pou l bouyi, men mwen still ajoute yon ti kras sèl, menm si se labouyi, li sipoze gen ti sèl pou l kapab genyen bon gou, pou l pa frèt. Paske si l sikre, l pa gen ti gou sèl, ou ka fin bwè l, li ba ou kè plen. E ke la, mwen mete lèt mwen bouyi. So, sa ke nou pral fè kounya la, guys, nou mete lèt nou bouyi, bannann nou kwit. Kòm bannann nou kwit kounya la, nou kapab wè bannann nan. Men ni, men kijan l ye, nou wè bannann nan. Kounya m vide l nan blendè pou m kapab blende l. Nou pa bezwen, m p ap deplase, m p ap sekwe kamera a too much. Men m vide l nan blendè pou mwen kapab blende l. M pral blende li pou ou, epi n ap vire avèk li devan kamera. De la etan nou kapab gade kisa ke nou pral mete ladan l. L ap pral fè yon ti bri, sa w. E pa gen le chwa, bouyi a oblije fèt. Et que de là étant, guys, nou pral wè kijan ke nou wè bannann nan. La, nou p ap bezwen koule labouyi sa. Nou p ap bezwen koule l. E jan ke li ye la, pa gen koule pou li. Se youn nan rezon k fè m renmen bouyi l de preferans, paske si se graje, sa ka rive fò w nan koule, e ke mwen menm m pa janm koule labouyi bannann mwen yo, mwen pa koule yo ditou, ditou, sa pa nan liv bò lakay mwen an koule labouyi. La nou mete ti dife a pi gwo anba li, paske lèt nou bouyi deja, nou kapab wè lèt mwen bouyi, m te desann dife a. Kounya la menm, sa ke nou pral fè, too bad, bonm mwen twò gwo, se bonm sa ki pi piti lakay mwen, paske mwen menm se yon moun ki fè anpil manje, se bonm sa ki pi piti, e ke m swete ke nou gen chans pou nou wè anndan bonm nan. Ok, la nou vire, nou wè kijan labouyi nou gentan byen bèl. Nou wè l poko bon, li gentan byen bèl. Nou kapab wè sa. Se kawòt la ki ba l ti koulè sa. So nou wè kijan ke labouyi an bèl, li pa bezwen koule. E labouyi bannann vrèman bon. Ok, m desann dife a ankò. Raple nou ke mwen di nou, se pa tout moun ki mete sa ladan. Sa se yon cream cheese. Gen moun ki mete bè, ou kapab mete fwomaj. Mwen menm eksperyans mwen, cream cheese la ba l pi bon gou. Nou mete l, men si w gen bè, bè, ou mete l, bè tab, ou mete l. Nou wè m pa mete anpil cream cheese. M pa mete anpil, m mete yon ti kras. M mete yon ti kras cream cheese ladan l. E ke kounye a la, fòk ou byen vire li pou cream cheese la kapab fonn ladan l. Fòk nou konnen sa, nou wè la, cream cheese mwen ap fonn ladan l. E ke apre cream cheese lan, la m pral kite bannann nan fon ti bouyi avèk lèt galon an tou piti. Lèt n ap met an dènye, se lèt kanasyon an n ap met an dènye. E ke kounye a la, n ap kite bannann nou fon ti bouyi toujou avèk cream cheese lan pou l kapab fonn nan labouyi an. Ok, nou pa met anpil, nou mete ti kras, se jis pou l ba l pi bon gou. Nou pral mete yon ti sik ladan l. E yon ti sik wouj n ap mete ladan l. E ke m pa renmen labouyi m yo twò dous, nou p ap wè ke m mete anpil sik, paske m pa renmen l twò sikre. M pa mete anpil sik ladan l. Twòp sik pa bon. Bon, sa depan de nou tou. E m p ap kouri di twòp sik pa bon. Wi, pou mwen menm, men si gen moun ki renmen labouyi yo sikre, feel free pou ou mete kantite ke ou vle ladan l. La, nou pral kite labouyi nou. Nou wè labouyi a pa dlo. Li pa twò près tou. Li poko bon. La, nou pral mete yon grenn lavach ki ri ladan l. Nou pral mete yon grenn fwomaj lavach ki ri nan labouyi sa a. Li pral koupe dwat. Nou wè grenn lavach ki ri a, n ap mete l ladan l. Epi nou pral kraze l pou l kapab mix ladan l. E ke apre sa, n ap mete lèt kanasyon an ladan l. So la, n ap kraze lavach ki ri a. Kounye a, nou pral mete lèt kanasyon an ladan l. Yo la, m swete kite kamera pou moun yo wè. Ok, lavach ki ri ap kraze. Wow, labouyi a santi bon, bon, li santi bon, guys. Kon tande santi bon, li poko menm gen esans. E ke gen moun se ti farin frans yo mete pou fè l kenbe kò l. Nou menm nou pa met farin frans nan pa nou an. De la etan n ap ajoute yon ti lèt kanasyon pou ou nan labouyi a. Nou met yon ti lèt kanasyon ladan l. E ke li gen sèl deja. La nou pral ajoute yon ti, n ap kite labouyi nou konsonmen. Nou wè labouyi a kijan l ye. N ap kite li konsonmen. Oh my gosh, labouyi a santi bon san ke li poko genyen, what they call it, esans ladan l. E ke lè m mete esans nan labouyi sa, labouyi sa pral koupe dwèt. Se konsa nou fè resèt labouyi bannann nou yo. Men pou otan, gen lòt fason ke w ka fè l, ou kapab graje bannann nan, ou kapab blende l, ou kapab fè l, ou ka blende l avan ke ou bouyi l. l ap toujou ban m menm rezilta a. Men mwen menm, mwen fè l konsa jodi a, e sa ka rive mwen fè yon lòt pou nou. Si nou ta renmen wè, just kòmante. Si toutfwa nou ta renmen wè kijan ke m fè l, pou m fè li avan m bouyi l, pou m blende li avan. Si nou vle wè l konsa tou, feel free pou nou ekri. Se pou sa chèn nan la, l ap montre w tout bagay. Poze kesyon, ou gen dwa a sa. E ke nou wè jan labouyi mwen ye. Kounya la, nou pral met yon ti esans ladan l. Nou pral met yon ti esans, men esans nou, e ke m ap mete yon 2 bouchon esans konsa. Ou pa mete twòp esans, men w mete yon kantite pou l genyen. E ke labouyi sa ou ka pran li konsa, ou ka pran li avèk yon tranch pen. Mwen menm m ap pran l konsa paske m pa, m ap try, m pa vle twò gwo. M pa vle twò gwo, guys. M tèlman fè manje souvan. E ke, anfen. Ok. La, labouyi mwen bon. Nou wè labouyi a. M ap jis kite li pou li kapab, comment dirais-je, pou l gon ti jan pi près. Nou wè li. Labouyi an vrèman bon. M pa konn si m gen chans pou m byen wè anndan bonm nan, paske jan ke m di nou an, bonm nan gon ti jan, comment dirais-je, nou wè labouyi a. Bonm nan gon ti jan fon, paske se li k pi piti nan bonm mwen yo. M pral achte yon pi piti. Ok guys, so labouyi bannann nan la, nou gen dwa di ke labouyi bannann nou an, li bon. Labouyi bannann nou bon. Nou wè jan kawòt la ba l yon bèl ti koulè. Si m ta vle montre nou, nou wè. Li gon bèl ti koulè avèk kawòt la. Pa bliye ke kawòt la bon pou n manje e ke mwen mete l nan labouyi mwen an. E ke guys, se konsa ke nou fè yon labouyi bannann. Si w genyen kesyon, pa bliye poze, nou ka poze kesyon nou vle, and then abòne avèk chanèl nou an, and then peze ti klòch lan pou notifikasyon yo. Mèsi paske ou abòne avèk Steph Caribbean, and then soon n ap gen yon lòt resèt sou chanèl la.